Sak pase tout abòne m yo, kòman nou ye? Bak lakay nou pou yon lòt videyo, ebyen jan n kapab wè tit videyo a, nou deja wè de kiyès e de kisa ke mwen pral pale nan ti tèt videyo sa. Avan menm m al fè nou viv kisa ki gen nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn moun ki deja abòne, ou menm ki toujou pataje, ki toujou like, ki toujou envite yon fanmi, yon zanmi, yon matlòt vin abòne, yon gran mèsi. E si toutfwa ke ou menm ou ta tonbe sou chanèl sa pou yon premye fwa, konnen ke ou kisa w ap tann, mwen envite w tanpri pa ale san ke ou pa abòne, aktive ti klòch notifikasyon an se li menm ki pral fè w konnen chak fwa ke Niswès de poste yon nouvo videyo. Si w potko ban m like yo, tanpri fè sa san pèdi tan, n ap antre dirèkteman nan videyo. So nap salye Queen nan, Blondie Ferdinand, e ki sot fè nou pale a D-Perfect. E nou menm ki pa zenyèz, nou menm ki pap pote atansyon, e gen de twa ti bagay, m vin pote yon mesaj pou J-Beatz, moun la, se sou tapaj mwen ye, m vin sou tapaj nou konnen mwen menm, e nap di felisitasyon a Blondie Ferdinand pou yon trè bèl mizik, pou yon trè bèl cover, ki kouvri yon mizik Karol G, ki fè yon bon travay ladann. Tag J-Beatz pou mwen, but anvan n ale pi lwen, de twa ti remak, si w pa zenyèz, ou pap kapab konprann sa k fèt jodi an la. E m te rive ta nan live la, m te rive aprè 60 minutes, m rive yon ti tan pandan m pa sonje kiyès t ap salye, fin salye manbo Similòm, m kwè sa, aprè sa li mete moun yo sou liy nan, m te rive ta, m pa t tande kòmansman live la. Men, mwen tande tout nèt pandan m ap bouyi yon patat la a. Bon, ann fè zen, nou pral pale. Mezanmi moun yo, e, bon, lè m moute, avan D-Perfect mesye yo moute an Ayiti, Telemax, Boz, Beat, Beat, ki bagay sa, mesye ki fè beat sa, aprè sa D-Perfect. E, m pa tande kote Blondie salye mari l. Sa yon ti jan fote m. Nou konnen mwen se yon zeyèz mwen ye. Nou konnen kijan mwen menm mesye Yves. Alò, m pa konnen si se bòz yo y ap fè paske mesye Yves gen mizik li pral soti tou, ki gen shower ladan li. E mesye Yves fè shower nan videyo pa l la. So, nou pa konn sa k ap pase la a, si te, nou pral wè. Bon, mezanmi, moun yo, nou n ap oblije kanpe dèyè mesye Yves. Tina Love kòman nou pral oblije kanpe dèyè mesye Yves. Mesye Yves pral met mizik videyo l deyò la a. Fò nou ba mesye Yves Jean Louis mari Blondie Ferdinand views lan tou, konprann? Men sepandan, m ap swiv Blondie byen, li di m salye manman m, m salye pitit mwen, Telemaque, m salye manman m, m salye pitit mwen, e m gen fanmi, m di sendat fanatik yo. Li pa di, ah! E Blondie fè nou sa deja. Mwen menm pa trust Blondie. When it's come to mesye Yves, paske m konnen Blondie p ap janm kite mesye sa a. Paske mesye sa sèlman li tolere Blondie anpil. Blondie p ap janm kite l, ou konprann? M konnen Blondie p ap kite li. Non, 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 fò m pale. Non, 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 non. Paske Blondie fè sa. Nou pa sonje lè mizik J-Beatz te soti avèk Blondie a? Blondie te moute fè entèvyou, li pa janm di kwit de mari l. M ap vin kalkile. Ou konnen Blondie gon smart over smart ki nan bouda l? Mwen menm m kanpe a Mister Yves mwen menm. Pase mwen m kanpe a Mister Yves. Mister Yves se yon ti mouton l ye. Blondie se yon chen anraje l ye. So anyway, Mister Yves pral soti la, nou pral konn sa k pral fèt. E nou pral wè kijan bagay yo pral fèt la. Mister Yves gen pou l lage soon, n ap ret tann kisa Mister Yves pral lage. So kounye a la, nou salye Mister Yves sou live la. Non, li pa salye l on purpose, paske l fè sa deja. Lè l te soti mizik a J-Beatz lan, l t ap fè entèvyou a J-Beatz, li te nan tò. Li pa janm salye mari l. Li fè l menm, li retire mari l lwen de vi atistik li. Ki se yon trè bèl bagay, men kounye a mari an se yon atis tou, nou pral konn sa k pral fèt. Nou pral wè kijan Mister Yves pete chawa, fò nou ret, mwen menm m ap ret tann pou m wè kisa Mister Yves pral lage. M pral gade vokal Mister Yves, kijan l abiye, kijan l nan lame avèk medam yo. So, nou pral swiv bagay yo, paske mwen menm fò m tann. Mwen menm m kanpe a Mister Yves, kote w wè m chita la, nou fin ba Blondie milyon views li, mwen menm Mister Yves m ap tann la. So now, ann pale a J-Beatz. Blondie fè l deja, ban m di w, mwen m pa sezi, ni yo pa kite, m pe se moun konsa yo pa kite, se afè yo y ap regle, e Blondie konn fè entèvyou deja l pa janm salye mari l, se pa pou la premyè fwa sa fèt, li konn fè live deja pa salye mari l. Lè l fè l ap a mari l, lè l t ap prezante Evolution, lè l ap prezante sesi, wi l pale a, li salye mari l, li sendat mari l ladann, men li fè plizyè bagay deja l pa janm salye mari l. Men kounye a n ap ret tann kisa mari a ap pote, kisa mari a fè nan videyo an tou. Mwen menm m pa ka tann, mwen menm m ap tann videyo Mister Yves lan la pou m al djaye. Se menm taktik la Blondie itilize lè l t ap fè sòti mizik videyo l ansanm avèk J-Beatz, li fè sa menm taktik la l fè la kounye a avèk videyo sòti avèk D-Perfect san la. Mesye Yves m salye w. Kòm madanm ou pa salye w, m salye w. I'm so sorry. This is not funny. Kòm madanm ou pa salye w, Mister Yves aswè a nan live mwen m fout salye w. Kòman w ye? M ap tann videyo a nan men w. Soti avè l. Pase m bezwen w sopote. Pase mwen m se yon fanatik. Anyway, so ann kite sa tonbe. Pa bliye 3 Pou 3, pou 3, pou 3 oktòb, on sèl randevou li an Ayiti, ou mèt te tande gen lòt randevou, pa gen lòt ankò ke 3 oktòb. E di Ferdinand gen beauty salon li ki pral ouvè. E, bon. So anyway, ann fè on ti pale. M vin pale a J-Beatz an jeneral. J-Beatz knows, m zanmi J-Beatz avan Blondie. Moun ki te byen a J-Beatz, lè J-Beatz kòmanse, se te Alan Cavé, tifi pastè a. M ka di w egzakteman men nan ki kay J-Beatz te rete. Tou prè Little Haiti an, kote m konn ale nan studio J-Beatz lan lè J-Beatz ap fè mizik. Kote m al ekri J-Beatz yon chèk pou yon albòm. M ka pale w de pase J-Beatz. J-Beatz konn pase m, m konn pase l. N ap di Bondye mèsi, kounye a J-Beatz pa rete nan pèp la ankò, li rete Miramar, li rete jis byen lwen nan Wès. M kontan pou li. Men, m ap bay J-Beatz yon twofe e m ap flanke l twofe a menm. M konn fè award show, m pa fè award show lontan, depi 2005 m pa fè award show. Men a lokazyon kenzyèm anivèsè a m ap bay 10 twofe an desanm si Dye ve, e J-Beatz ap resevwa yon twofe k ap make Egare de lane. M ap bay J-Beatz yon twofe ki make pwodusè sòt de lane, egare de lane. Poukwa pa egare de lane? Poukwa pa nèg so de lane? Nèg so de lane, egare de lane. Fò m bay J-Beatz, si J-Beatz ka zanmi m, men si l fè yon bagay ki stipid, fò m di l sa. Lè m te konn J-Beatz, se mwen menm avèk Alan Cavé nan kominote a premye moun ki ba J-Beatz valè l. Blondie potko konn J-Beatz, nou potko konn J-Beatz, se mwen k ka di w men kot J-Beatz, Alan Cavé ka di w men kot J-Beatz te rete. Ok, J-Beatz fè yon bagay sòt. Ou pa ka gen Blondie nan men w, yon moun ki gen fanatik nan men l, ou fè djòlè yon ti moman ou fè yon mizik a Blondie, ou gen 10 000 moun ki follows ou menm semèn nan bagay la sòti an, pou gen yon atis konsa nan men w, pou gen yon celebrity konsa nan men w, pou poze sou li. Pou poze sou li. Epi l kanpe li di w konsa, oh wi, m gon mizik ki pral soti avèk yon moun la, moun nan gen bèl vokal. Wi, moun nan gen bèl vokal, an palan l t ap pale m de Darline Desca. Darline Desca gen vokal vre l ka chante, men èske Darline Desca gen popilarite Blondie Ferdinand? Non. Li mèt te al pran pwen kay dyab li pa ka gen fanatik pase Blondie. Blondie gen fanatik pi mal pase dyaspora k ap voye kòb ann Ayiti an mwa desanm. Ti gason te di sa e nan bouda m. Ou konprann? Kounye a la, mwen fin fè yon mizik ak Darline Desca, m poko janm tande kote Darline Desca fè yon entèvyou pou l salye w. Se nan bouda Roody Roodboy li salye tout tan kote l pase se li l bay respè a. E w te gen Blondie nan men w ki gon fan base nan bouda l depi nan movie, depi nan theater an Ayiti, depi nan reklam ou kite l ale. E pa sòt ou sòt non, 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 ou pi sòt. Ou sòt amò. Ou konnen J-Beatz men konsèy m ap ba w, m ba w live, apprendre ou à laisser. Ou gen yon bèl grenn mizik ou ekri pou Blondie Ferdinand, ou pwodui ni CD a, ou fè ni videyo ni mizik. Blondie Ferdinand chante mizik sa ansanm avèk, comment elle s'appelle encore, la femme, Misty Jean. Ou fè yon mizik avèk Misty Jean pou Blondie Ferdinand. Piske se si tèlman konte Darline Desca, this and that, Darline Desca, Darline Desca pral fè big thing. Mwen menm ou di m sa pèsonèlman. M te vekse m pa di w anyen, m kite w fè bagay sòt ou. E m te ba w konsèy, m di w met mizik lan deyò wi J-Beatz, met mizik lan deyò, met mizik an Blondie genyen an. M di w mete mizik Blondie fè avèk Misty Jean ou fè pou li an. Paske depi moun tande l y ap konnen se J-Beatz. E pa Wanito fè yon, m ap di Wanito. E pa Roody Roodboy gon mizik li fè pou Blondie, se beat depi w tande l ou wè se bagay Wanito li ye. Si w gon mizik ou fè a Blondie depi w tande l, depi moun tande y ap wè se beat J-Beatz sa ye, tout moun konn sinyati w. Men mizik lan pa janm soti, se bagay sa sòt. Ou fin lajan depanse pou odyo fèt, pou studio rantre, videyo fèt. Ou kenbe mizik lan anba grif ou, oh Blondie's not ready. Now you gonna tell me Blondie's not ready? Kote Blondie gon mizik ki soti ankò, D-Perfect ekri yon bagay pou li. Epi kounye a la, men bagay la fè yon milyon view nan 2 jou, malgre m te chita m ba l kont views tou, konprann, views yo, e nou k bay yo. Moun k ap di konsa se achte Blondie Ferdinand achte views, non. Mwen menm sèlman fò m bay menm 100 views. M pa ka ba nou manti m pa t bay plis ke sa paske m te fè yon jou m te nan saba. Konprann? M kite yo ouvri, m kite l ouvri epi m tounen l ankò. M kite l ouvri, m tounen l ankò. Se fanatik, zanmi moun ki kanpe a Blondie ki bay views lan. Pa gen views ki achte la. Tout view yo pa fè. Kounye a w pral di m Blondie's not ready? Kote ke w gen yon mizik ou fin fè. Lè m di w mizik lan bèl la, e sa k sòt, se sa k dwòl lan wi. M tande mizik lan. E se pè m te pè ki fè m pa t lage l deyò. Li te nan men m, li te nan WhatsApp mwen. M te manke lage l deyò. Ou gen yon mizik, yon videyo, lè m di w bèl videyo, bèl mizik lan. Li pa mete l deyò, li di w li pral gen yon bon atis, yon bon chantez li pral prezante, Darline Desca. E kote mizik ou fè a Darline Desca, ki wout li fè? Konbyen views li gen sou YouTube? Of course m ap flanke w nèg so de lane, m ap flanke w egare de lane. Paske w pa ka gen yon manje nan men w konsa, yon manje ou fin envesti ladan l. Ou fin envesti nan yon manje konsa. Ou antre Blondy nan echè, may Blondy se atis sinema li ye. E m pa di pou Blonde al pran J-Beatz ankò al nan pèfòme avè l, men at least si J-Beatz, si m te nan plas J-Beatz, ban m di w mwen menm, men kijan m ye. Si m te nan plas J-Beatz a lenstan menm, m pa t ap tann semèn nan fini m fout lage mizik lan deyò. M lage ni mizik lan ni videyo deyò, m fè medya atò. Menm lè Blondy pa la, m al di men mizik m te mete, m te fè, mwen te fè, m te kreye pou Blondy, fè avèk, m fout pran, m pran nan vizibilite a. Tèlman m sòt wi. M renmen mizik sa depi yè swa m pa lage l, m pa lage videyo sa epi m lage l way anba Blondy Ferdinand tit mizik la featuring kòman elle s'appelle ankò Misty Jean. M pa lage l avèk ni son a videyo a bay medya yo epi m al fè pakou medya san Blondy Ferdinand. Epi aprè sa m di Blondy Ferdinand would you like us to do nou ka fè yon lòt mizik ankò? Ou panse si J-Beatz fin lage mizik sa l ta mande Blondy Ferdinand ann fè yon featuring ansanm Blondy pral di l non Blondy dwe J-Beatz sa. Si J-Beatz ta rele m li ta di m li mande Blondy yon featuring, Blondy di non, mwen menm m ap moute live m ap vin pou Blondy. M p ap vin m ap di Blondy se moun nan ki ekspoze w nan HMI. M ka konprann kenpòt sa k te pase, at least kounye a l mande w yon featuring, ou dwe ba li l, ou dwe l sa. Blondy dwe J-Beatz. Se laverite, Blondy dwe J-Beatz. Men J-Beatz pa ka gen yon mizik kenbe anba bouda li. Ki gen plis ke 1 an ki fèt, video, tande m byen non, mwen menm nou konnen mwen menm depi m konn bagay yo m pale. Mizik video fèt, mizik fèt epi J-Beatz kenbe mizik lan anba bouda l, li pa janm mete l deyò pou Blondy, kounye a l di w Blondy is not ready. Blondy is not ready, mizik ou te fè a Darline Desca te fè 1 milyon views nan 2 jou. Ou pa t wè pi lwen ke zye w mon frè. M ap flanke w twofe a men m ap bay 10 oubyen 15 twofe an mwa desanm avèk djaz avèk atis. M ap flanke w yonn fò nèg so de lane, egare de lane oubyen enbesil de lane. M ap flanke w li. Paske w pa ka gen yon manje nan men w konsa, yon moun ki prè pou l travay. Moun nan prè kenpòt vye bòz yo fè sou li, pale l mal, di l kouche avè w, lonmen non l avè w, li pa may. Se atò lè l ap pwofeme l antre sou ou, li demoutre w, li prè. Pou kenpòt bòz fèt kounye a w kite manje sa ale nan men w kite mesye ki t ap fè festival la nan West Palm Beach pran ovè manadjè Blondy nan men w. Kounye a si D-Perfect te bezwen Blondy se pa ou pou D-Perfect te pase. Woody Woodboy te bezwen Blondy se pa ou Woody Woodboy te dwe pase li pa t dwe pase pou vin gen kontak a Blondy dirèkteman se nan men w yo dwe pase. Ou bezwen Blondy ok ba Blondy kontra. Tout pwojè k ap fèt, ou gen yon 15 pousan. On mizik nan men J-Beatz konsa, se pa sèlman odyo non. Gen videyo mizik lan wi. Kounye a pou gen Blondy nan men w pou kite l ale. Ou kite l ale kounye a se mesye West Palm Beach lan k ap gide, k ap ekri, k ap brase epi se yon moun ou fin depanse kòb fè medya tounen medya avè l. Wi m konprann Blondy pa difisil kèk fwa. Gen lè l pa vin nan repetisyon, gen lè l anreta, gen lè lè Grace beat my face. Lè Grace beat my face kenbe face li la pou 3 zèdtan 4 èdtan lè pou vin nan pwogram n ap vin nan pwogram ta. Sa fèt. Se laverite l ye. Se laverite l ye. Mwen vrèman desi de ou J-Beatz. E ou jwenn opòtinite la, plizyè opòtinite pou jere sa. Lè Wanito met mizik lè a Wanito an, ou pa lage l. Kounye a men sa, w ap kite opòtinite sa ale ankò? M p ap di l mwen menm, tout moun konnen m pa fanatik Blondy. Men pa joure J-Beatz non, m pa vle pou nou joure J-Beatz non, mwen menm m ap fè yon pwen pase. Pa joure J-Beatz non. Blondy dwe J-Beatz. Nou menm ki fanatik Blondy nou dwe respekte J-Beatz. San J-Beatz pa t depanse lajan l, m bezwen pou nou di sa non, mwen menm, m se yon atis, m se yon aktris ayisyèn, m se yon medya pèsonalite. M ka pale a J-Beatz jan m vle, ou menm ou pa dwe, paske mwen m pa yon blondinetèz, mwen se opinyon m ap bay. Ou menm ki se yon blondinetè ou dwe J-Beatz. Paske se J-Beatz ki fè Queen ou, ekspoze Queen ou nan echemay la, ou dwe J-Beatz yon minimòm de respè. Mwen menm m pa dwe J-Beatz sa paske m pa yon blondinetè. M se yon atis kore atis. M di nou sa deja, m pa janm yon blondinetè. M di nou sa. E nou menm ki konprann mwen se blondinetèz. M kanpe a J-Beatz. M kanpe a J-Beatz. Atis kore atis. Mezanmi m twò dirèk. M sorry anpil moun di m twò dirèk. Ok m sorry m twò dirèk. M sorry. M sorry si m si lè m pale m blese anpil nan nou nou pa renmen lè m dirèk lè m bay laverite a nou vle m pase sou kote. M pa kapab. Li pa nan nati m pou m ap pase sou kote. Djenenenenenenen. E sa k fè lè kliyan yo rele m, bonswa tifi pase a kijan m ka ede w? Oh konsa menm? Wi cheri bonswa kijan m ka ede w? Kisa m ka fè pou mon amour? Bonswa, kisa m ka fè pou ou? E konsa m pa nan, oh, kòman w ye, kòman pitit ou ye? M konn pitit ou, m konn fanmi w. M rele w, m salye w, bonswa, tifi pase a kijan m ka ede w? Bonswa, kijan m ka ede w? Bonswa, kisa m ka fè pou ou? Se konsa m ye, m dirèk, m pa nan pase sou kote a pèsòn. Piga pyès moun derespekte J-Beatz. Nou ka di J-Beatz lage mizik la. Oubyen al nan paj li, paske m pa kwè J-Beatz ap kite opòtinite sa, J-Beatz ap kite opòtinite sa pase ankò pou l pa lage mizik lan, pou l al pran medya pou l di men sa m te kreye a Blondy, men videyo, epi kounye a la l ta lage li ta mande Blondy on featuring pou Blondy ta di non. Li mèt vin pote m plent pou Blondy, mwen menm k ap moute pou m di, mezanmi, m pa t janm konnen Blondy te engrat konsa, mesye, pou sa J-Beatz fè pou Blondy, fè toune a Blondy an Ayiti, fè mediaton ansanm avè l, met Blondy nan premye mizik li chante a, kwè nan talan Blondy, kounye a pou Blondy di l p ap featuring avèk J-Beatz, a machè ou engrat. You are a very ungrateful person. Epi m fini m t ap moute sou Facebook m di l, si m ta konnen yon jou J-Beatz ta mande Blondy featuring pou Blondy deny li, m t ap di Blondy ou engra. Men at the same token, si Blondy travay nan avèk yon mizik avèk ni, oh, kòman elle s'appelle ankò, Missy Jean, mizik lan dwe sòti, ou pa dwe kenbe l nan men w. Blonde p ap janm refize J-Beatz. Sa m konnen. Miss Carl bay bagay la byen, ou konn ki maladi J-Beatz soufri. Tanpri souple, tanpri souple, tanpri souple pitit. Paske ou pa janm konnen si m p ap tounen nan echema la ankò vin fè radyo televizyon. Tanpri souple, w ap vin di m ki maladi J-Beatz soufri. Kòman mwen pral di ki maladi J-Beatz, ou menm ki pou di m ki maladi J-Beatz soufri. Mwen menm m konn moun ki soufri maladi damou. Mwen menm. M pa janm fè love ni a mesye marye ni a madan marye. Kenpòt atis ka fall in love avèk madan marye. A fèk gade nou mwen menm, nou konn wè m fall in love avèk mesye marye? Non. Atis mwen jwe fim avè yo a, mwen menm depi m fin jwe fim avè yo m pa konnen yo non, m pa konn anyen de yo non. E Lydia Pierre m pa lapide J-Beatz, m bay laverite, se laverite alò. Men si yon moun, si yon moun ou gen Blondy an nan de pla men w konsa pou kite l chape al jwenn yon lòt moun se pa egare w ye? Men sa, se egare l ye. Men se laverite. Kisa m di la ki pa vrè? Di mwa donk, Lilia Pierre. Kisa m di la ki pa vrè? Se pa yon egare J-Beatz ye vre? Si w gen Blondy nan men w kite Blondy chape nan men w al jwenn yon mesye jis sou espanbich pou manej li. Kounye a se pa w k te dwe ap bwase. Oh J-Beatz jalou l pa vle Blondy kole avèk lòt moun enben epa Blondy ap sot kole a D-Perfect la men D-Perfect kole sou Blondy bon mari Blondy paka di piga moun kole sou li kounye a pou J-Beatz sa gen dwa pou di piga Blondy kole sou lòt moun kounye a mwen menm m pale medya yo ki gen ki gen lapawòl gen televizyon so envite J-Beatz mande l pou ki rezon mizik li fè ansanm avèk Blondy a pa janm soti. E mwen menm wi kalbas granmoun di tifi pase a menm ki dil e Djebi se pa m te di pase a mouto gon mizik ki fèt avèk Blondy Ferdinand ki featuring ou fè yon mizik avèl ou pa jwe ou pa chante ladann non ou fè yon bèl beat yon bèl mizik Blondy ki chantel pou kont kò pal ansanm avèk Misty Jean kòman sa mizik sa genyen l pa soti e nou k pou rele e nou k medya mwen pa bliye m kite medya m pa m pa nan radyo m pa nan televizyon ankò m pa nan kiyès kap vin lapide m nan ou konnen men prè moun sou Facebook mwen menm gen moun m pè sou Facebook. Moun ki gen grenn nan bouda yo sou Facebook m pa pè yo Raph ki Raph se li k towo sou Facebook m pa pè Raph kounya m ta pè ti sendenen sou Facebook bon lè sa map manje Djebit ipokrit tou wi poukisa li pa felisite Blonde pou mizik ou a Samuel Morissette ki di sa al mande Djebit poukisa l pa felisite Blonde kòman m fè konnen Mwen m la pou m vin raple nou gon mizik ki soti J-Beatz gon bèl beat on bèl grenn mizik ki fèt Blondy Ferdinand ansanm avèk Missy Jean ki chante l J-Beatz ki kreye l li kenbe l anba grif li li pa janm mete l deyò epi pi gwo erè J-Beatz fè pou ane an li kite Blondy ane dènye ale siyen kontra avèk mesye West Palm Beach la tante pou l mete Blondy anba kontra wi m ap bay 10 twofe oubyen 15 twofe yonn nan twofe yo se pou J-Beatz li ye egare de lane nèg so de lane. M ka di l men ou pa ka di paske se yon Blondy li te. Ou menm ki se yon Blondy li te, ou dwe J-Beatz, ou dwe apresye J-Beatz, ou dwe toujou renmen J-Beatz. E Blondy toujou renmen J-Beatz, li toujou apresye J-Beatz. Si m ta di Jòma m t ap vin fè yon live konsa, epi Jòma ta rele Blondy di sa, l pa t ap kite m vin fè l, paske mwen menm nou konnen mwen menm lè m fè afè m moute m fè l, m pran responsablite pou li. Si J-Beatz ap di kaka mwen pou di kaka, e J-Beatz p ap janm joure m. We are friends. Right J-Beatz? J-Beatz avè m nou se zanmi, so m bay opinyon mwen, e si J-Beatz pa egare tou, nan moman an la pandan tout bagay se Blondy Blondy pou ou pou ou pou ou, se bèl moman pou ale nan medya oubyen pou lage lage mizik lan, lage l deyò ba moun wè l, ou ka di oh sa se vokal ban m moutre w vokal Blondy. Ou kenbe l nan men w. Kounye a fini ou fini pou di oh m gen yon pwojè, menm lè w poko pale a J-Beatz, oh m gen yon pwojè avèk avèk Blondy k pral vin la a ankò ki pi rèd ke sa. Ou pa pran opòtinite a ou chita chita w la, Ou fin fè yon mizik avèk Darline Descal pa moute l pa desann. E la l chita. Ki kote l chita la? Enben e pa laverite m ap bay. Nou vle nou vle m ba nou manti? Mwen nou konnen mwen menm tout depi m ap bay laverite. Mwen e konsa m ye e anmwey J-Beatz nou vle tande l. Al di J-Beatz, al ekri nan bagay J-Beatz lan, ekri li di kote mizik lan, mete l deyò ba nou. Di J-Beatz nou vle tande l. Paske w bezwen tande vokal, sa w tande nan pou an sa se yon ti jwèt devan vokal ki nan mizik J-Beatz pwodui. On pwodusè yo pwodui yon mizik pou yon atis ou kenbe l nan men w. Ou kenbe l nan men w. Epi Darline Desca ou te di w al fè yon bèl mizik ap soti a Darline Desca l pa moute highway a menm. Li moute highway a l pa desann li desann li pa moute. Epi kounye a la menm salye Darline Desca pa salye w nan entèvyou li pa menm ba w respè menm.